E mwen salye panèl la ki ap fè yon gran travay nan kominote a. E mwen salye Mèt Nava tou pou prezans li aswè a nan show a pou pote kèk eklèsisman sou plan politik li antanke yon fiti kandida pou pòs depite. Non pa m se Walky Jean, e jèn ki angaje nan vil la, menm lè ke m pa prezan aktyèlman nan peyi a, men ki kesyon lakay toujou enterese nou paske nou soti, nou deyò, men fòk nou tounen lakay. Trè byen. Kesyon pa m pou mèt lan, antanke pwofesè, direktè lekòl, ki inovasyon li konte pote nan sistèm edikatif lan si l ta rive eli kòm palmantè? Konteni de inovasyon ki genyen nan sistèm edikatif la pa rapò teknoloji ki lye a ledikasyon, reyalite mond edikatif lan pa rapò a sistèm edikatif Ayiti. Èske li gen yon pwojè de lwa li konte pote pou inove sistèm edikatif la an Ayiti? Nan eksperyans ke nou fè nan lòt peyi, donk, se lannwit ak lajounen, kesyon bat pakè ki pa kadre ak sistèm pratik la. Ki inovasyon li konte pote atravè yon pwojè de lwa antanke yon pwofesè, antanke yon direktè lekòl pou sistèm edikatif ayisyen? Dezyèm kesyon, m ta renmen konnen nan ki pati politik mèt la pral kandida oubyen l ap milite, malgre n konnen defayans ki genyen nan pati politik an Ayiti, men lè w pote yon banyè yon pati politik, ou pote yon kandida anba li, se pwojè pati politik la w pote, se vizyon li, se plan devlòpman pati politik sa ke w pote, nan ki pati politik li pral kandida e ki pwojè politik pati politik sa gen. Twazyèm e dènyè kesyon, mèt la te, bon, pa te, li fè pati aktiv, vi politik aktiv nan kominote a, nan komin nan, nan sikonskripsyon. Li te fè pati de yon ekip politik deja ki te pran yon premye manda kòm depite. Li pran yon dezyèm manda kòm senatè. Pou mwen, sur le plan palmantè, ekip sa a echwe atravè fonksyon palmantè la. Li menm, li te fè pati de ekip sa. Pou mwen, yon moun ki fè pati de yon ekip, yon coach ansanm avèk jwè yo, si ekip la echwe, ou fè pati de ekip la, ou echwe tou. Mentnan, kòm ou vle remonte sou sèn, pa pouvwa reprezantatif lan, ou menm, pa rapò echèk ekip sa a te pran, ou menm ki kote ou sanse ou vle pote koreksyon pou ke sikonskripsyon an, peyi a kapab benefisye de ou. Mèsi. Ok, e pou nou avanse, n ap pran Johnny Etienne Désir. Mwen salye Mèt Nava dabò. Mwen salye w tou, sa fè lontan nou pa pale. Nou pa tande. Pandan m sou wout la, m t oblije ap tande live la, m ap kondwi, kondwi pwè de 23 miles pou m rive la, men sa pa anpeche m te konekte, m pa t ka rete aktif nan live la. Mwen felisite Mèt Nava kòm yon nèg, pou mwen menm m toujou ap swiv nan vil la, ki trè saj, ki trè modere, ki amne le kouraj jodi an ki di l ap kandida a la depitasyon nan komin Twou di Nò. Paske mèt la leve yon gwo, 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 m te ka di plon li mete sou do l. Paske mwen, m pral poze kesyon yo, m ap fè ti rale sa avan. Paske lè w te, tou dènyèman, gon yon kamarad ki di sa la, lè w te genyen yon ekip ou t ap kotche, ekip la pa reyisi, ou menm ou chwazi kandida, fado w ap pote yo. Fò aksepte nan tout kanpay ou, w ap pran frap sa yo. Fò amne le kouraj, e pou, fò gen kantite repons, fò w trè konvenkan, pou konvenk yon ansanm de moun ki gentan ensatisfè de ekip ou t ap kotche a. Ok. Ban m avanse. Mwen menm, chè mèt, mwen, m vle repete pou ou ankò, e pandan m sou wout la, m tande w te fè yon rale sou kesyon tè nèg y ap pran Twou-di-Nò. Bon, sa a se youn nan bagay ki fè m anpil mal. Jodi a, si m ta bezwen achte yon ti tè pandan m deyò, li ekstrèmeman difisil. Ou ka wè timoun ki fèt nan men m gen 50 moso tè, mwen m pa gen youn. Ok? Paske nèg yo fè distribisyon. Pou w jwenn, fò w te nan ekip sa, fò w te nan sa. Donk sa se yon gagòt, yon demagoji ki pa gen okenn kote atravè lemond aprè Ayiti. M pa pral di se dirèkteman nan Nòdès ni nan Nò, men aprè Ayiti se sèl, m te ka di se sèl kot, Ayiti sèl kote ou ka wè fòm bagay sa yo. Bon, aprè, kesyon pa m mèt, se ke ki entèvansyon w antanke yon moun, m pa poze w li antanke moun k pral eli kandida demen si vle non, m ta pa di k ap eli depite demen si vle non, m poze kòm moun ki te anndan ekip ki gen posiblite pou ta anpeche fòm bagay sa yo. Ki pozisyon w te gen anfas bagay sa yo? Sa se yon kesyon. E, alò, m vle poze w kòm kesyon, lè ou t ap kotche yon ekip, pa egzanp, ekip la reyisi, gen yon ansanm de deriv ki pa fè popilasyon an plezi, petèt yo ka toujou fè silans, yo oblije fè silans, men kè yo gwo. Kounye a, ki pozisyon w anfas echwe sa yo? Mwen, m konsidere kòm echwe. Depi w pa reyisi an politik, sa w te pwomèt yo pa reyisi, ou echwe. Ki pozisyon w? Èske w toujou rete an amoni? Oubyen èske ou dekante, alò ou fè fas ba, ou di bon mwen menm, m fè fas ba. Pa rapò a moun sa yo, mwen m fè fas ba. M pa nan moun sa yo ankò. But la a, kounye a la, popilasyon ap wè ke ou pran pozisyon paske ou aksepte ke nou echwe. Sa se yonn. Dènyè ke, alò, sa se de. Dènyè kesyon m ap poze mèt, antan ke yon nèg ki kandida jodi an, Èske, m poze kesyon an deja nan live sa wi, men m ap toujou kenbe menm kesyon sa pou whatever nèg ki vin la a antanke kandida. Èske ou gen yon ekip ki soti depi nan depite rive nan kazèk ki k ap fè, m te ka di ki gen menm ideyoloji politik? Bon, demen se mèt ta va rive depite Twou di Nò, antanke yon nèg nou konnen gen kapasite, ki mye fòme, sa ka rive gen kontansye, gen yon ansanm de bagay. M te ka di ki afekte l, men se pa yon rezon ki di li pa ka fè le kontrè. Bon, kisa mèt la gen tik de depite jiska kazèk, jiska azèk pou jere vil la. Pou m fè swit, pou m kore sa, m pral fini. La m ap fini, paske mwen raple m, sa te fè m mal anpil, e sa fè m mal anpil. Mwen raple m, Wawa senatè e Donald depite, dèfen Jovenel regrete de memwa prezidan, majistra Dieudonné Guillaume majistra, m garanti w vil la pase inapèsi. Se toujou yon batay, jodi a m nan radyo, aprè demen m nan radyo, majistra Dye nan radyo, Se Wanick ki bare y, Wanick nan radyo di e pa li. Sa vle di, m pa fin wè, m pa fin wè l de bon èy lè ke yon nèg depite epi e nèg la eli anba Lavalas, epi e senatè a te eli anba PHTK, lòt la te eli anba Inite. Bon, sa vle di, ou vin wè meyè, meyè, meyè viktim yo, prensipal viktim yo toujou popilasyon an. Paske tout nèg k ap plenyen yo, chak gon minimòm yo benefisye, popilasyon an toujou prensipal viktim. Bon, depi yon nèg pa ka reponn kesyon sa yo pou mwen, l ap toujou fè m mal, paske m pa vle deriv sa yo repete ankò nan kominote a. Ok, chè mèt, mwen se la m te vle. A, se ansanm de vòlè sa yo, vòlè sa yo, kesyon pa m nan gen anndan. Mèt Hérold Nava, se yon plezi m salye w, se Frandy Pierre pou les intimes Frandy Show. E se yon plezi pou m poze w kesyon sa. Alò, e jodi a, e deba ap fèt sou kesyon eleksyon k pral gen nan peyi a. E kesyon m ta renmen poze, kòm KIP a e mete yon pwogram pou tout moun pase enskri e pou yo konnen èske kantite bilten byen antandi pou yo enprime, si non w pa nan lis e lis moun ki enskri ou p ap ka vote. Èske yon moun ki andeyò peyi a, swa yon moun k ap viv nan onzyèm depatman an, ap ka vote nan eleksyon sa? Sa a se premye volè kesyon an. Dezyèm volè a, èske mèt Hérode Nava ap kandida pou pòs depite pou sikonskripsyon Trou du Nord Karakòl? Ok, se kesyon an sa mèt. Dakò, Frandy Pierre. Pou les intimes, Frandy Show. Mèsi tout moun. Bon, e chak kesyon yo, pa egzanp, kesyon Walky a gen 3 volè, kesyon John Etienne nan genyen 3 volè, tankou se 3 kesyon, kesyon Frandy Show a, li menm li genyen 2 volè. Ok, n ap kòmanse. E zanmi Walky pale de ki inovasyon mwen menm antanke direktè lekòl, antanke teknisyen nòmalyen, e pa rapò jan sistèm nan ye la a, kisa ke m konte pou m ta fè. M ap di zanmi Walky, m panse w te kòmansman emisyon, kòmansman, m te di si peyi a ye la pa gen lòt vwa. Tan vo lekòl, tan vo la nasyon. Nou gen yon sistèm edikatif ki privatize, ki kontwole pa 80 pousan pa sektè non piblik la, sa nou te rele sektè prive a. Èske n konnen Kelly Sébastien genyen yon pwopozisyon de lwa ki pase nan tou 2 chanm yo, ki pibliye, ebyen pwopozisyon lwa sa a, ki sa l di? Li pa respekte. Pou ke ou kapab monte aktyèlman paran yo genyen yon masife, jan granmoun yo konn di an kreyòl, y ap monte, kote chak ane, lekòl yo ap monte kòb lekòl jan ke yo vle. Poutan anndan, petèt, nou mèt ale sou Google, nou ka telechaje e lwa sa a, n ap wè se yon bèl lwa ke l ye, poutan li menm, li pa aplike. M ap pran pa egzanp, nou gen youn nan lekòl Trou du Nord, ane sa a, li mete 1000 dola, yon sèl kou, sou frè eskolè. Men lè l mete 1000 dola, li pa teni kont de lwa. Pandansetan, lwa di, men chak 3 zan ou ka monte frè eskolè, ou pa ka mete pi piti ke 10 pousan. Sa vle di gen yon dezòd. Mwen menm, ou pale de pwopozisyon lwa. Pwopozisyon lwa nan sektè a yo plizyè pa rapò sa mwen menm ke m wè. M ta renmen gon pwopozisyon lwa tout bon pou ke lekòl la kapab nasyonal, paske nou gon lekòl k ap fonksyone a 4 vitès, li pa posib. Moun ki pase, gen anpil nan nou, nou te pase chez les frères. Gen moun se nan, timoun se nan lekòl nasyonal yo, gen se nan lekòl patikilye, gen se nan lekòl prive. Fòk timoun yo gen menm pousantaj de chans. Sa vle di depi lè timoun nan chita lekòl, ou santi gon konplèks denferyorite. Kòmsi to de reyisit la pa rapò lekòl timoun, menm si se yon peyi kapitalis ke nou genyen, men leta pa fè anyen. Lòt pwopozisyon de lwa ankò, fòk gen sa k rele karyè nan sistèm nan, nan kesyon salè. Yon moun gen dwa ap anseye nan premye ane. Moun nan gen yon lisans, li gen yon mastè, li gen menm yon doktora, l ap anseye nan premye ane, men ou dwe peye l an fonksyon de doktora ke l genyen. Aktyèlman, yon moun ki nan premye, dezyèm sik, y ap bay 22 mil goud nè. Nou wè salè minimòm nan konbyen ke l ye? 22 mil goud nè. Lalwa di, chak fwa enflasyon an a 10 pousan, fò gen sa k rele ogmantasyon salaryal. Nou tout konnen konbyen enflasyon ye. Ebyen, mwen menm, pwopozisyon de lwa sa ke m ap vin ansanm avè l la, yon moun pa pral nan premye, dezyèm sik, ki pa bezwen al nan twazyèm sik, ki pa bezwen, dabò baz lekòl la nou konnen se fondamantal la, premye, dezyèm sik la, epi yo pa vle rete nan fondamantal la paske yo pa byen peye yo. Nan kesyon pwopozisyon lwa ankò, nan kesyon bay biling lan, fòk nou byen manyen l kesyon lang kreyòl la ansanm avèk lang fransèz la. Konstitisyon an di gen 2 lang ofisyèl. Li pa di fransè kreyòl non, li di kreyòl fransè. Konstitiyan yo, yo byen konnen lè se kreyòl la. Kòman ou konprann konstitisyon an di pou tout kòd, tout lwa tradui an 2 lang? Menm amandman 2011 la, èske nou konnen jiskaprezan li pa janm an kreyòl? Tout kòd yo, tout avoka, tout ap plede. M sot swiv yon, m pa konn si nou te okouran la, gen 2 semèn, asiz kriminèl avèk. asistan de jiri, pou nou yon seri de moun ke y ap jije. Men moun yo, malgre yo li pou moun yo, men yo pa konprann. Tout sa yo gen feblès nan sistèm edikatif la. Yo anpil, m ap kanpe la, m ap prale nan dezyèm volè kesyon an. E nan ki pati politik, sa se menm kesyon Walky a pa rapò pwojè, vizyon, e m ap di w zanmi m Walky, nou an konsiltasyon kote ke n ap pale la. Nava Hérode genyen yon pwoblèm menm ansanm avèk pati politik anndan peyi a. Fòk nou klè mesye. Poukisa genyen 200, 316 pati politik k al enskri pou prezidan? Nan 316 la gen 200, si m pa twonpe 236 ki fè 18 regwoupman. Si n ta di rès ki rete yo 80 yo chak ta voye yon kandida a la prezidans, plis 18 la nou wè nan dènyè eleksyon 2015 lan nou te gen 50 nou ka genyen plis la, plis kandida pa rapò eleksyon k ap vini an. Chak nèg ki fè yon pati politik yo se yon ti chapèl ke yo fè. Mwen menm se vre nou konnen objektif yon pati politik se pran pouvwa. Se pati politik la ki gen pwogram. La, li pral vann popilasyon an. E moun ki depite a, moun ki senatè a, w ap prale an fonksyon de pwogram, vizyon pati politik la. Pa rapò ideyoloji nou, n ap gade sa yo ki la a pou nou wè ki chapo ke nou kapab pran. Men mwen menm, kòm sitwayen, yon bon ti tan, m anvi fè, hola, pati de yon pati politik, men sa yo ki la yo pa satisfè, m pa satisfè de yo. Ann pran plizyè pati politik. Ou wè Maniga mouri, se tankou ou wè RDNP prèske kraze. Fanmi Lavalas, chat la di se lè Aristide mouri pou yo ta chwazi yon moun nan plas Aristide. Sa vle di Aristide la dofis. Pandan n ap pale de demokrasi, anndan menm pati Lavalas la pa gen demokrasi. Nou, se prèske menm bagay. Yo pa janm gen eleksyon primè ki fèt. Sa vle di kesyon pati politik la se yon bagay tèt chaje, men kanmenm n ap reflechi pou n gade sa yo ki la an fonksyon de ideyoloji nou. Men mwen menm m gen pwoblèm ansanm avèk sa yo ki la. Poukisa n pa ka gen 3 pati politik menm jan Repiblik Dominikèn pou omwen ti peyi tankou Ayiti pou n ap gen 300 konbyen pati politik? Se yon skandal kesyon bay pati politik la. Apre sa, twazyèm volè kesyon Walky a, li pale de ekip ki echwe, ki kote mwen vle pote koreksyon m. Bon, koreksyon m, Walky, m pa kandida o Sena ni a la prezidans, m gade pa dènyè lejislati yo ki pase, tout moun ki depite Twou di Nò, m wè pwen fèb yo, m wè pwen fò yo. E mwen menm, m toujou ap swiv kanpay o nivo entènasyonal, an Frans, Etazini. Lè yon moun ou kandida, nèg ki te nèg ki te chèf deja, mwen m pran, m deja pran nòt, m wè tout pwen fèb yo, e se pwen fèb yo ke m pral eksplwate menm pou m montre ke m ka fè meyè ke moun ki te la yo, omwen si popilasyon m konvenk li tout bon, paske se demokrasi, lè sa a, la, la, la vote m. An gwo mwen m panse E se nou. Yon mo sou mèt sou dènye repons lan. Silvouplè, èske ou ka relate pwen fò, pwen fèb yo? M panse sa ap pèmèt oditwa a edifye. Pwen fò, pwen fèb e moun ki pase a la depitasyon nan sikonskripsyon an. Silvouplè. Ou vle kòm m ta kòmanse depi swa de 95 oubyen 90 pou m ta kòmanse nan Jira, pran Chena, pran Roudier Rivo, pran Donald Wani, ki kote ou vle pou m al? Paske y anpil. Bon, Ki kote ou vle pou m al? An fonksyon de tan, paske gen anpil moun ki vle poze kesyon, ou ka pran, ou ka pran, m te ka di 20 dènye ane yo. Ok, 20 dènye ane yo. Monchè, nan Nòdès menm gon feblès. Nou gen yon sèl nèg. Ann fokis sou sikonskripsyon Twou di Nò a. Sikonskripsyon Twou di Nò Karakòl. M pa kwè pou nou janm gen yon depite pa nou sikonskripsyon Karakòl ki janm fè yon pwopozisyon de lwa nan palman. Mwen menm m ban nou garanti, kòm se poli, ka toujou pa pase, men n ap wè Nava omwen fòk m prezante, paske gen anpil depite, anpil senatè ki fè de pwopozisyon de lwa, yo rete nan tiwa, paske gen konpwomi, yon ansanm de bagay pou pwopozisyon de lwa. M ap pran egzanp pwopozisyon de lwa Steven, gen nèg aprè sou salè minimòm ki di monchè yo regrèt yo te bay misye kredi a. Men omwen, ya wè gon bagay ke m te vann. Sa pa janm fèt, sa se pwen, e pa janm fèt, sa se pwen fèb ke l ye. Lòt feblès ankò, ou wè vil la divize anpil. M te di l fòk gon lòt vizyon. Poukisa 4 an? 4 an se 4 jou ke li, yon nèg ou fin depite, epi kounye a, olye ou koud tisi sosyal la, epi ou wè se divizyon, baz fas baz, bagay sa yo, sa yo, li pa bon. Mwen m panse, m te di l fò m gon yon lòt apwòch de reyalite a, fò tout kouch kapab chita. Epi mwen menm tou. Dakò, wi, menm lè w te fè pati de divizyon an. Ou mèt ale. Dezyèm pwen fèb. Lòt bagay ankò, fò n valorize kad resous ki genyen yo o nivo de kominote a. Tout sa yo, m panse se sa. M pa konnen si w satisfè de. Non, sa se pwen fèb yo. Sa se pwen fèb yo, kounye a n ap pran pwen fò yo. Mèsi. E pwen fò e de. Bon, pou pwen fò yo, mwen franchman, ou ka ede m chèche, m petèt m pa konnen nan lòt emisyon, oubyen popilasyon an, men, m poko ka toujou aswè. Ebyen, ok, mèt, ou mèt, ou mèt pase a lòt kesyon, paske gen anpil kesyon toujou. Pou kamarad Mèsi, mèsi pou repons yo. Bon, dakò. Pou kamarad Johnny Etienne, li poze 3 kesyon. Ki pozisyon mwen genyen sou tè k ap dechouke sou Twou di Nò a? Li di li menm li pa gen. M ap di w, m ap di w, kamarad, ou menm jan ansanm avè m. Si w pa gen, m pa gen tou. M pa kwè yonn nan nou, oubyen yon moun Twou di Nò ka janm tande Nava Hérode patisipe nan dechoukaj. E elèv mwen yo tou t ap kritike m wi, yo ta tande mwen menm, aprè 22 ane kòm direktè lekòl, e lalwa kòm jiris tou m konnen sa, kòman si m bezwen gen tè, pou m gen tè. Lalwa klè sou kesyon pou m gen tè. Mèt, sorry, sorry, mèt, sorry, ban m fè yon ti rektifikasyon pou ou. Alò, m pa di m pa gen, non, mwen di, èske w remake, èske w fè yon konsta ke reyaksyon an lojik pou ke yon nèg ke senatè epi li chwazi pran ansanm de tè avèk pouvwa l, epi l ap separe ba moun li vle, bay patizan kèlkonk. Kounye a mwen menm m vin di w, sa vin pouse yon ansanm de moun rantre nan lojik dechoukaj. Kounye a la m di w, m di w, èske, alò ou menm kòm yon, m te ka di yon notab nan, alò nan vil la, Li anòmal. Antanke moun ki fè pati de ekip la, èske, ki entèvansyon w, kòman w konsevwa sa, etsetera. Premye bagay, m p ap sible yon moun menm, men te gen yon vid anndan konstitisyon an ki te pèmèt dezòd. An 2011, èske w konnen yo amande konstitisyon an pou yo korije deriv sa a, li kontinye fèt plis. Kisa konstitisyon an te di? Moun ki gen dwa sou kesyon tè leta, se te lamèri. Èske w konnen, apati de 2011, yo retire pouvwa sa a jiska prezan, anpil mèri anndan peyi a kontinye ap fè dezòd, pandansetan mèri pa jere tè leta ankò? Se tèlman nèg yo te fè dezòd. Mwen panse, o nivo de Nòdès, o nivo de Nò, se prèske se menm reyalite a. E lè yon nèg w ap akapare tè, w ap akapare tè pou fè kisa? Si w gon pwojè, fòk pwojè a li klè. E lalwa di tou, si w gen yon tè, dabò se fèmye leta ke w ye, ou di w pral fè tèl pwojè, si w pa fè l, gen fason pou yo rekipere tè a nan men w. Men m ap di w John, nou nan yon sitiyasyon kòmsi Ayiti, m pa di se yon eta kòmsi fayi, byen ke gen anpil Lafrans, Etazini ap di l, men se yon repiblik dezòdowòm ke nou genyen, anpil moun y ap fè dezòd, sa ke nou ladan l Twou di Nò a, m ap di w, m sou menm longè dodans ansanm avè w, li anòmal. E paske w te rive an reta, m te klè m di nan kad yon plan de devlòpman dirab oubyen soutenab, nan 50 an pwojeniti nou yo k ap vini an, gen lè, bon bagay la tèlman difisil menm yon sit de dechaj yo pa kite kote pou Twou di Nò. Tèlman son kesyon. Sa son pwoblèm, sa son pwoblèm. Non, sa yo se pwoblèm, mwen menm, monchè, m pa pataje l. M pa nan dezòd, sa yo se dezòd ke yo ye. Si yon moun bezwen gen tè, lalwa di kòman pou gen tè. Ok. E lòt, ki pozisyon m fas, ou di m ki pozisyon m fas a ansyen ekip ke m te ladan. M ap di w, gen anpil moun, anpil jèn, se pa sèlman nan ekip pa m nan. M konsidere gen plizyè ekip Twou di Nò. Se son dè viktim. Ou konprann? Se son dè viktim. E m te di benefisyè a, m ap di l aswè a. Tout divizyon pandan 26 an nou wè la, Twou di Nò gen 2 moun ki benefisye, yonn rele Wanick, yonn rele Donald. Tout rès moun yo, men tout m konsidere yo kòm viktim, non sèlman sou le plan kolektif, m pa wè grann choz, konprann, ke Twou di Nò, oubyen sou le plan endividyèl, endividyèl vrèman. Men, Depi 2015, 2016, yonn depite, yonn senatè, sa plizoumwen pa rapò dyèl ki te konn gen. M pa kwè tou 2 ap tounen kandida pou depite, tou 2 ap tounen kandida o sena ankò. Se konsa mwen menm, ke m ka, m pa kwè m gen yon pwoblèm ansanm avèk yon ansanm de kamarad ke m konn fè, yo chak, yo ka konprann reyalite a nan fason pa yo, se demokrasi. M ka konprann reyalite a, la. Jan yo konprann li, m gen dwa pa konprann li konsa. Petèt mwen menm, sa ki pa rete m byen an, pou yo menm li ka se yon byen ke li ye pou yo. Men pi devan, petèt ofiyamezi, y ap wè kiyès ki te nan verite a, paske nou wè Twou di Nò kòman l ye, nou wè depatman Nòdès kòman l ye. Pa gen grann choz ki reyalize vrèman. Apre sa, twazyèm volè kesyon, ou pale ekip ki sòti, ok. Ou montre nan dènye eleksyon 2016 ki te gen divizyon ki te genyen antre kolektivite teritoryal la ansanm avèk depite, kote Donald oubyen senatè a pa t ka chita ansanm avèk majistra Dieudonné, se te kif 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 kif. Mwen menm, m te di l wi, si m rive depite, kèlkeswa moun ki ta majistra, ki ta kazèk, ki ta azèk, delege de vil, menm si se pa nan menm chapèl, nan menm pati politik ke nou soti, pou enterè Twou di Nò fòk nou chita. E m di youn nan, gen yon okazyon an nò ke nou rate, se aprè eleksyon Jovenel. Poukisa 8 depite, 3 senatè yo, Poukisa kolektivite a pat ka chita ansanm avèk entelijannsia depatman an pou omwen pou te gon kaye yo te pote, yon kaye de doleyans yo te pote ba prezidan Jovenel. Sa pat janm rive fèt. Mwen menm m pa kwè nou ka kontinye nan menm divizyon sa a, kazèk la ap fè afè pa l, depite ap fè afè pa l, majistra ap fè afè pa l, nou pap janm gen devlòpman kamarad John. Kidonk mèt, ou dakò ke ou pa gen pwoblèm avèk, m te ka di chak pati politik ka bay yonn nan moun sa yo, ou menm ou pa gen, paske m te mande èske ou gen yon ekip k ap kandida anba menm pati w ap, kòm ou poko endekse. Ah, ok, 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 m te panse kòmsi jan kesyon an se pa bon. Ah wi, n ap reflechi omwen pou n gen de kazèk, majistra nan nivo, pa egzanp, m di w sa nou an konsiltasyon. E pou n gade pa rapò ideyoloji nou, e pati yo, men sa ka rive tou, n ale nan eleksyon, epi lè w gade w gon katèl majistra, li pa pase, ou gon katèl kazèk, li pa pase, men fòk ou kolabore ansanm avèk katèl majistra ki pase a. Ok, trè byen mèt, trè byen, mèsi bokou. Ok, pou Frandy Show, li pale m de èske dyaspora a ap ka vote. Monchè, nou konnen gen yon batay sou kesyon sa a. An Ayiti, nou gen plis de 4 milyon moun k ap viv andeyò peyi a, nou gen 12 milyon anndan peyi a. Yo poko janm ba moun sa yo chans pou yo ka vote. Pou kesyon siv ki ouvri a, jan li ye a, monchè, amwen ke yo ta ouvri siv, m poko janm tande, se si, sa ki siv la, se sa nou te konn avan yo te rele kòv la. Se ti non an ki chanje, yo rele l siv kounye a. Se sant enskripsyon de vòt. Mwen m panse lòtrejou nou wè genyen yon nòt ke m te ekri kote m te ankouraje sitwayen yo pou y al patisipe. Wi, CIVH la gen rezondèt. Gen yon dekrè ki kreye ONI. Se pa paske w gen kat idantifikasyon nasyonal ou pou di rapid, anpil moun rele l kat elektoral. Se pa kat elektoral. Gen yon ansanm de sèvis, dekrè a klè sou kesyon kat idantifikasyon nasyonal. Kisa ke w ka fè ansanm avèk kat la? Kòman nou konprann yon timoun ki te gen 8 an nan dènyè eleksyon, jounen jodi a se 18 an ke li genyen. Sa vle di, eleksyon, lontan eleksyon pa fèt nan peyi a. Ann gade kantite deplase, nou gen plis ke 1,6 milyon moun ki deplase. Ebyen, fòk moun sa yo, yo ka vote kòm sitwayen. Sa vle di, rejis elektoral la tou, popilasyon tèlman fristre, yo prèske pa vote. Dènye eleksyon ki te genyen, nou gen 6,6 milyon moun ki gen kat. Pat, sou eleksyon Jovenel la, pat gen 2 milyon moun non k al vote. Poutan yo fè 6,6 milyon bilten. Ebyen, kounye a yo di, ebyen, si sitwayen an pa al konfime tout bon vre l ap vote nan CIVH la, yo pa gen rezondèt pou y ap, yon peyi pòv tankou an Ayiti, pou y ap fè tout bilten sa yo. Moun nan ka toujou gen kat li, men li pa chwazi dabò, pa gon lwa tou ki simile, ki pouse sitwayen an pou l al vote. Se si moun nan vle. Men rezon kesyon CIVH la, m ap di, e Frandy Show, monchè, si w pa vin enskri nan CIVH la, kòm nèg Dibison, non pa parèt jou eleksyon si w ta vini pou di w vin vote an Ayiti. Fòk ou enskri. Se sa. Dezyèm volè kesyon an, èske m ap kandida tout bon? E si gen yon moun ki pa pasyone kòm sitwayen nan kesyon bay kandidati, m ap di Frandy, ki pa mande m ba w garanti m pa elijib, se antanke avoka. Men si gen pase men, m klè ansanm avèk nou. Atik 153 alineya 17 la di, fòk yon moun ki fonksyonè, ki ajan de la fonksyon piblik, fòk ou pran lèt miz an disponiblite 2 mwa avan lè enskripsyon. E fòk lèt sa a, se yon ak nou ka di li notarye. Fò w ale nan notè a menm. Bon mezanmi, jis kote m ap pale la, fòk m klè ansanm avèk nou. M pa genyen, m pa te pran lèt miz an disponiblite a. Men kòm yo di gen posiblite pou yo pase men nan dekrè sa a, anpil nèg nou tande ki kandida pou depite, kandida o Sena, ou menm a la prezidans, menm si ou te gen yon kontra nan leta, paske depi ou gen kontra, kontra tou ou fè pati de ajan de la fonksyon piblik, suivan dekrè 2005 Boniface te pran, moun sa yo pap ka kandida. Pou pòs, depi se yon arète ki te nome w tankou majistra, tankou yon nèg direktè jeneral, tankou delege, vis delege, moun sa yo se demisyone yo dwe demisyone. Enben se sa tout moun ap swiv, m pa konnen se nan sans sa ke w poze m kesyon, kòm direktè lekòl, ou wè gen yon atik ki pale de miz an disponiblite, ou di m èske si vrèman, paske mwen menm, m dwe respekte lalwa, pa gen moun ki ka, lalwa li rete lalwa, menm si an Ayiti y ap vyole lwa yo, men se dekrè elektoral la aprè konstitisyon se li ki fikse règ jwèt la, depi yon moun ou pa reyini kondisyon sa dekrè a di, lè sa w pap ka kandida. M panse an gwo se konsa m ka reponn, m ka reponn e kesyon an. Ok, e n ap pran dènye moun nan ki se Diplomat ki te sou panèl la deja e se dènye kesyon an ke l ye. An atandan ke ba yo anpil nan men nou. Diplomat nou swete ke w gon ti jan ale pi brèf paske mèt Nava Wi, wi, wi. M pral brèf, m pral brèf, m pral brèf, m pral brèf. Yeah, ann ale. Mèt Roda, Nava pou rale ou fè yo, byen ke mwen m pral son moun ki dirèk, m pral klè ansanm avè w. Trè byen. Pou eseye ba w yon sanm eleman de repons ke, bon, m pa pral di ke m konnen trè byen, men m gon yon pakèt ide depi fò sa w di yo, donk. Gen detay m pa pral rantre ladan la. Men la m pral mande w pou w sensè. Konn sa m pral mande w pou w sensè paske pou mwen menm gen laplipa kesyon enpòtan ou pase akote yo, ou pa reponn yo. Men la mwen dabò m pral mande w pou w sensè e kesyon yo ou pa bezwen fè tout rale sa yo, fè tout esplikasyon sa yo pou w vini dirèk. Fò m reponn pa wi, pa wi oubyen pa non. Ou pa bezwen pa reponn pa wi pa non. Non, si t on kesyon objektif, m ap reponn pa wi pa non. Men si t on kesyon sibjektif, m ap elabore. Ok, pa gen pwoblèm. Ann ale mèt. E, premye bagay, premye kesyon m, m ap vin avè l sou kesyon tè dechoukay. E, nou konnen, ansyen pwòch ou, ansyen zanmi w, leks senatè de la Repiblik, Wanick Pierre, akapare l de yon pakèt tè e o nivo de Trou du Nord Karakòl. E laplipa lan tè sa yo separe bay pwòch e zanmi politik li. E a note m ap fè w konnen ke m ap viv Trou du Nord, Lal Henry Samson. Èske ou menm, antanke ansyen e pwòch eks senatè a, ou pa benefisye de tè ke li akapare yo? Sa se 1. Dezyèman, èske ou kapab jistifye sa m pral di a pou nou? Lefèt ke ou detache de senatè Wanick Pierre, se paske ou te gen yon chèk de 75 mil goud, men li redwi chèk sa a de yon afè de 35 mil goud. Twazyèmman, se yon kesyon yo poze w anpil, men ou pa reponn li, men latsi, se dènye kesyon m vle w reponn li. Ou kotche yon moun deja ki pran 2 manda a la depitasyon, e ou kotche yon lòt ki pran yon manda a la depitasyon e li arive menm senatè de la repiblik, ou te lan ekip yo, ou te pami yo, menm si ou te ka di ou pa tèt de pon, e tout moun rann kont ke moun sa yo echwe. Èske ou pa konsidere w echwe ansanm avèk moun sa yo tou? Mèsi bokou. Ok, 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 mèsi. Ou poze 3 kesyon. E m panse se dènye volè nan kesyon yo. M kòmanse ta. Senatè Wanick akapare anpil tè. Èske m pa youn nan benefisyè tè yo? M ap di w non. M pa genyen nan tè yo. Ok, e m panse e pou tout moun k ap tande m la, m pa genyen. Ou konprann? Si m genyen yon tè Twou di Nò, nan komin nan, Navaye Road achte l ansanm avèk kòb mwen, konprann, fanmiy mwen, nou travay ke n achte l. M pa genyen, mèsi pou sa. E m pa kwè tou m pa bezwen tè dechoukaj. E apre sa, ou pa, dezyèm volè a, ou pale de yon chèk 75 mil goud. Se aswè a wi m okouran de chèk 75 mil goud. M pa t okouran de sèl sa. Sèl sa, m pa konnen si te enfòmasyon ke yo mal ba w. An matyè politik, pa gen fè kado. Batay, i gen 2 volè ladan l, sou le plan kolektif, sou le plan endividyèl. Yon nèg pa bezwen kòmsi egoyis. Si w wè yon nèg, se menm jan w prale nan yon konkou, yo poze yon kesyon sou salè, w ap pase akote, non, sa pa enterese w. Non, mesye, li pa posib. Yon nèg, dabò, politik se anpil sakrifis. E se menm jan tou, yon moun ka ofri w yon bagay, ou di w pa dakò, se yon fè nòmal. Konprann? E Navaye Road se sèl moun, wi, sa pwè pli de senatè a te ofri, m panse se enfòmasyon sa yo, yo ba w, genlè yo pa byen ba w li. M te demisyone, m te non sèlman demisyone, m remèt kòb ki te sou kont lan. M remèt badj, m remèt tout bagay, epi se fini, se konprann? Paske mwen menm se yon direktè lekòl, se m ale lekòl nòmal, m aprann pou m vin fè lekòl, m gen yon karyè, m gen 22 ane, sa se pwofesyon m ap egzèse, gen bagay Navaerod pa ka pran nan men yon moun, ou la. Ou la, m fè efò, m fòme tèt mwen, konprann, nan yon sanm de domèn, ou gen bagay ou pa ka ofri m, ou gen dwa toujou ban m ni, m ap di w mèsi, m remèt li, m pa pran l. An gwo se sa, men pa te gen kesyon 75 mil goud, bagay konsa. Twazyèm volè kesyon an, reponn li pou mwen paske m pa t gen tan vrèman, Avèk plezi, avèk plezi. Ou te kotche, e si toutfwa ou di ou pa kotche, ou te nan ekip yon moun deja ki pran 2 manda a la depitasyon pou sikonskripsyon Twouti Nò Karakòl. Ok. Alò, yon manda pou o nivo sikonskripsyon, yon manda o nivo depatmantal. Tan, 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 tan. Dezyèmman, ou ale pou kotche yon moun ki pran yon lòt manda pou depitasyon e moun sa menm te menm rive senatè de la repiblik. E tout moun konnen ki sa w annik ye. E moun sa yo, an tèm de rezilta, tout moun konnen yo echwe. Konplètman echwe. Zewo. Èske ou menm, menm si ou pral di ou pa coach, e ou pral di ou pat nan, e ou pat tèt, ou pat bagay sa yo, mwen se pa sa m ap tann. Èske menm jan moun sa yo echwe a, ou menm ki te anndan ekip sa yo, ou pa santi ke ou menm tou ou echwe avèk moun sa yo? Mèsi. Ok, ok. Kesyon sa a, gen nenpòt 4 wi, moun ki poze m li. Sa fè nòmal mesye. E m felisite nou, nou gran. Kòman pou Nava, pa, dabò tout nèg konnen lè m ap fè politik, nan ki nivo ke m fè politik, pou moun pa ta poze m fòm kesyon sa yo. Men m ap di nou mesye, mwen menm, m pa echwe. Nava Hérode pa echwe. M poko, se vre, m gen dwa menm jan pou nou menm, m te vote moun, m pa satisfè menm jan kòm sitwayen oubyen yon ekip, m pa satisfè. E nan tout nivo m ka vote yon prezidan. E lè m konnen echèk la, ou la liy ki moun nan pran, m pa kontinye ap patoje nan menm erè a, m rekonèt sa yo pa bon, m echwe. Kounye la tou, m twouve m nan ideyoloji, sa nou se pataje sa ke se toujou ap. Mèt Nava nou pa tande w byen non, m pa konn sa k pase. Oh, ou pa tande m? Yeah, kounye a nou tande w. Wi, m di moun nan ka toujou, hein, te gen yon ideyoloji sa ke l te konn ap vann pou l di lè l rive o pti mon dè zafè a, men ki vizyon ke l genyen. Menm jan l twonpe vijilans yon ansanm de moun o nivo de sikonskripsyon oubyen o nivo de depatman, mwen menm m vin olye de Nava echwe, m konsidere ou la, mwen menm se yon viktim m gen dwa di l menm si le plan kolektif de sa yo ke. Padon wi, m pa t sipoze fè l, m ap pran mosyon. N ap kritike a. E satisfaksyon m ap di nou pou m konkli m ap di w. Mèt, m ap pran mosyon. Kite l avanse, Diplo. Wi. Non, m pran mosyon. Non, m ap bay mosyon, mosyon li menm li de dwa. Ann ale. Yon moun ou soutni an premye e pou kandida a la depitasyon, e tout moun konnen ke li pa bay rezilta, men ou retounen al re sipòte ankò kandida o sena, men kounye a w ap di w pa echwe. La a non, mèsi bokou. Jenès la konprann. Nou jèn, nou konprann. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Non, m pa. Ok, ann pa diskite, ann pa diskite, kite l avanse. Bon, m pa diskite de sa, paske se ou menm ki konprann echèk la. Echèk la se an fonksyon de responsablite. Si w te ban m yon responsabilite deja, kòm palmantè, m pa t konnen w te vote m pou majistra, de kazèk, de depite, de senatè deja. Non, se lè sa a w pral di m echwe. Ou ka pale de echèk mwen, pa egzanp, nan lekòl nasyonal de Dubuisson, si w rive w wè lekòl la, m kite l kraze, ou la, e, si w rive nan lekòl nasyonal Dubuisson, ou enfòme m pa gen lidèchip. Si w rive nan lekòl nasyonal Dubuisson, ou wè se yon lekòl m te pran a 400, a 400, 500 timoun, lè w rive, ou wè vrèman, se 100 timoun. Si w rive nan lekòl la, ou wè pa gen poubèl, pandan Nava ap pale de devlòpman, ou wè kòmsi se nan salte timoun yo chita. Non! Mwen, jiskaprezan, sou le plan politik la, ou pa ka pran tout pasif yon moun ke m t ap mache ansanm avè l pou omwen kòmsi pou repoze sou do m. Non, monchè, lè sa nou pral repoze. Anpil nan nou k ap poze kesyon, petèt nou te. Men Mèt Nava, ou konn defann politik la, m p ap dakò avè w non, ou konn defann politik la nan radyo, pran gwo responsablite. Rete, non, m pa inyore responsablite yo, men wi m dwe rekonèt feblès yo. Si m rekonèt feblès yo, pwen fèb yo, m di wi m avwe yo. Èske m defann yo pou m di wi 100% moun sa yo te fè? Non, m di non. Sa vle di m rekonèt yo fyasko yo menm jan ansanm avèk nou. Se sa ki enpòtan pou mwen kòm sitwayen, paske m gen konsyans. Se si vrèman m kontinye, m rete nan erè a kif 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 kif. Se vre, 6 zan senatè, se 2 zan wi depi 2018 mwen menm m te gen yon koupi, sa vle di fòk nou konnen sa. Se 4 an ke mwen menm ansanm avèk sena, se 2 zan sèlman. Ha, sa enpòtan nan 6 an. Men Mèt Nava, li te fè 4 an, li pa t bay rezilta, ou te kontinye avè l. Donk. Wi, paske Mèt Nava te nan ekip, Mèt Nava te fè pati ekip la. Depi ekip la echwe, ou echwe tou, Mèt Nava fò atè. 4 an ekip la pa bay rezilta. Mèt Nava se te dezyèm depite a e jiska dezyèm senatè a. Donk Mèt Nava, mwen menm, m ap pran mosyon nan sans sa. M ap pran mosyon Mèt Nava. M pa konn si w pèmèt mwen. Dakò. Ou ban mwen Mèt Nava? Wi, ou mèt ale. Ok. M konprann ke ou pa t gen on responsablite reprezantativ nan pouvwa Wanick lan. Men pa rapò a repons ou bay kesyon ke ou pa echwe, si n ap gade, si n ap gade pouvwa, lè yon moun gen yon pouvwa nan yon tèl nivo, se kòmsi se popilasyon an, kòmsi ou reprezante popilasyon pou pote satisfaksyon a pwoblèm, a bezwen popilasyon. Donk, si Aprè, bon, mosyon, bon, mosyon, silvouplè. Talè wi, talè wi. Bon, kòm mèt la di li pa echwe, mèt, jounen jodi a, èske w santi w, èske w inosan? Èske w inosan? Èske w inosan? Kòm ou pa echwe, èske w inosan? Silvouplè. Kite panèl la ap gate nan men w. Non, se pa, an nou, li fini, e m panse ke se jis yon dènye kesyon ki gen plizyè mosyon ladan l. Wi, se yon mosyon m t ap pran, m poko fini. Se Mèt Nava ki akòde l, an nou kite l. Wi, kite m fini. Donk si ou gen yon pouvwa, ou anndan yon ekip, donk, m panse, si n ka fè paralèl, ou se coach, ou te coach ekip sa a. Ou te fè pati de staff teknik li. Donk, misyon nou se reprezante popilasyon pou n pote solisyon a pwoblèm yo. Donk, se pa tèt nou, e pa tèt nou nou t al defann, nou t al pote solisyon pou li, swa pa rapò a bezwen nou, bezwen pèsonèl. M konnen ke nou nan yon pòs, se vre gen de bagay ki pou ki vin jwenn nou an retou. Men popilasyon, si ou admèt ke ou pa echwe, se ke kandidati w ap vin ofri nou la a, m wè kòmsi si w pa rekonèt ekip la echwe, ou echwe, donk m panse pa gen avni pou popilasyon nan kandidati w ke w ap pwone la, paske ekip lan echwe, ou te fè pati de ekip lan, popilasyon pa, mwen se defi si m wè popilasyon fèt, fòk ou admèt ke ou echwe. Si w pa admèt ke w echwe, se ke ou te gon ajenda pèsonèl anndan ekip la, ou pa t gon ajenda pou popilasyon. Gon ti jan pi brèf, Walco. M fini, m fini la, sa se premye. Ok, trè byen. Chè mèt, chè mèt, w akòde m fè yon ti rale sou, alò, pandan 2 minit. Non, non, ban m yon ti jan elabore avèk kesyon echèk ke y ap pale a. M ap redi l ankò. M ap redi l ankò. Mèt, mèt, yon segonn avan w lage. Yon segonn sèlman. Bon ti jan brèf. Talè a m te di w, nan entwodiksyon m nan, m te di w, m felisite w pou kouraj ou. Tay, gon ti jan pi brèf. Sa vle di kisa? Se ke kote w rantre a, ou pran yon chaj. Paske gen yon moun ou t ap kore, otomatikman li echwe, ou gen anpil kesyon pou reponn, e kandidati w la ipoteke sou do fòm moun sa yo. Sa vle di m vle w konprann. Jiska prezan pa gen pwoblèm. Met anpil kapasite sou ou, met anpil granmoun sou ou pou reponn tout kesyon ki gen anfas ou, paske li lojik. Ok chè mèt? Ou konnen m ka reponn yo. Anfòm. Avanse. Wi. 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 Pa rapò echèk nou reyitere, nou vini ansanm avè plizyè fwa pou ke nou pran tout pasif yo pou nou ta repoze sou do Nava. M ap di nou l ankò, Nava Hérode, sur le plan individuel, Nava Hérode pa echwe. Men mwen menm m ale pi lwen kòm sitwayen. Nava Hérode pa satisfè de 90. E mwen m di l ankò, tout moun ki pase nan pouvwa a, wè nou redui nan kesyon sikonskripsyon, depi 1990 jis rive 2016, se moun sa yo ki mete Ayiti kote l ye la, yo tout gen responsabilite yo. Fon ti jere mikwo w la. Ok. Wi, yo tout gen responsabilite yo nan sa ke nou ye la. Tout moun ki patisipe nan pouvra an Ayiti, 1990 a 2016, yo pa padone. M p ap menm di a 2016, a nos jours. tout nèg HCT, CPT jis rive sou Didier, paske si yo te bay rezilta, se pa la Ayiti t ap ye. E se yo menm ki gansterize peyi a, se yo menm lè yo fin depite senatè, olye ke yo bay jenès la yon metye manyè liberal, yo oblije ba yo, yo bay, yo bay zam, se yo menm kay fè konplo ansanm avèk laboujwazi, se yo menm kay pran plas a kolektivite tèritoryal la, se yo menm ki pa tounen pouvwa bay popilasyon an, se tout sa yo ke nou ladan l lan, yo absòbe tout bidjè a, olye ke gen anpil kòb ki ta ki ta dwe ale nan edikasyon, nan sante, ann di nan sèvis sosyo yo elatriye. Sa vle di se pa sèlman o nivo de sikonskripsyon Twou di Nò a, mwen m pran l nan kad makwo, m pa gen, si gen yon moun n ap vin ansanm avè l pou n padone, mwen menm m di tout nèg ki patisipe nan pouvwa an Ayiti, kòmsi ki eli, pèp la te bay yon manda, mwen pèp poko banm manda. M konprann sur le plan la lè nou di kòmsi echèk la pataje, wi son fè nòmal pou n poze m kesyon sa yo paske m kontribiye, m mete kazèk, m mete majistra, depite e menm e prezidan nan pi wo nivo, men sèl sa m gran pou m rekonèt e moun sa yo nan kad rezilta, menm jan nou pa satisfè, Nava pa satisfè. Se konsa m ka reponn kesyon. Haiti Global News di mèsi en gran mèsi a Mèt Hérode Navarre pou tout rale yo, e kesyon poze, reponn. E nou swete ke nou gen Mèt Hérode Navarre avèk nou ankò yon pwochèn fwa. Ankò lòt fwa Mèt Hérode Navarre, nou di w mèsi bokou paske w te mete tan a la dispozisyon pou te reponn a kesyon poze. Deja, nou swete w siksè e nan kous elektoral la, ok. Haiti Global News swete w siksè ankò lòt fwa. Mèsi, kounye a n ap tande w nan dènye mo. Mèsi bokou. Bon, se mwen menm ki dwe remèsye nou. M panse se yon bèl eksperyans ke nou fè aswè a. Nou eksplwate nouvèl teknoloji a, byen ke nou pa Twou di Nò, men gen anpil moun k ap swiv nou. M ap mande pou nou kab kontinye sou menm linyè a. Sa montre atachman ke nou genyen e pou lakay nou, an patikilye pou sikonskripsyon Twou di Nò a, kote ke y ap pale de eleksyon, men n ap pran avi potansyèl kandida yo, n ap poze yo kesyon. Sa se je demokratik. Mwen m ankouraje sa anpil e menm kote nou te rele m, nou te wè rapid, m te di mesye pa gen pwoblèm, Nava pa ka pè deba. Menm si gen yon deba k ap fèt nan kay, nenpòt ki kote, depi gen deba n ap twouve Nava Hérode. Sa n klè. Dabò nou, m abitye kòm E kòm pwofesè, m pa kwè yon moun a pral di m a pral sere. Demen si ve nou envite m ankò, nòmalman m ap vini.